Bonjou, bonjou avèk tout frè zanmi ayisyen m yo, fanatik mwen yo. Se Missy J ankò pou yon lòt trè bon emisyon. Emisyon sa egzakteman, m ap fè li pou moun ki an Ayiti. Aprè lòt videyo ke m te fin fè dènyèman an, mwen jwenn plizyè moun ki ekri m sou WhatsApp, ki ekri m nan mesaj, ki fè m konnen ke videyo ke m te fè a yo trè apresye l, but m pa t fè l pou yo, yo ta renmen pou m fè youn dirèkteman pou yo. Repons mwen, mwen te mande yo, kisa ke yo ta vle pou m pale, ki pwoblèm ke Ayiti genyen. Wi, ou konnen, Ayiti pa ofri nou anyen, pa gen anyen, moun pa ka viv nan peyi a, pa gen anyen pou moun fè, bagay yo trè di, m ta renmen konnen ki konsèy ou kapab bay ansanm avèk nou, paske nou pa gen espwa, pa gen lavi menm an Ayiti. Men repons mwen menm ke m te ekri plizyè e sa ke m te pale, m te di yo. M te mande moun nan, kòman Ayiti pa ofri anyen an? Kisa ke ou vle pou Ayiti ofri w menm? Èske gouvènman ki konsène an Ayiti a konnen bezwen sa yo? Moun nan te eksplike m bezwen yo. Tèlkòm yo fin lekòl, pa gen travay, yo gon degre, yon diplòm, yo pa ka fè anyen avè l, se vòlè, ensekirite, tout sa yo. Mwen pa kapab di moun nan si sa l di a se verite oubyen si se pa verite, but mwen kapab just pataje kèk ide. Paske mwen menm mwen pa ale an Ayiti. Premyèman, sa ke mwen panse, si jan ke Ayisyen di Ayiti pa bon, Ayisyen pa ofri, Ayiti pa ofri anyen, ensekirite, lavi chè, e pa gen sante, tout nèt, pa gen anyen ki bon Ayiti selon sa ke mwen menm m pale avèk Ayisyen, se pousyè, se grip, pa gen anyen nan peyi a. M di konsa, enben, si tout fwa peyi a pa ofri anyen konsa, e lè m fè rechèch nan Google, mwen wè gen pase 10 milyon moun k ap viv an Ayiti. M pa konn si lèske l accurate, but avan ke m fè videyo a, m te eseye tcheke sa. But, menm si pa ta gen 10 milyon, menm si se ta 5 milyon, e m rete kwè l plis, moun k ap viv anba a, si petèt peyi a pa ofri anyen, kòman yo fè viv menm? Kòman moun sa yo fè viv? E dyaspora k ap soti tout kote, k ap al fè biznis an Ayiti yo? Si peyi a pa gen anyen, l pa ofri anyen, tout se bagay negatif prèske ke ou tande de peyi a, kòman moun sa yo fè fonksyone? E m konnen trè byen, anpil nan yo sa yo di yo, yo gen sans, but se pa verite. Ki fè moun nan wè peyi a pa ofri l, se paske moun nan petèt pa vle ofri tèt pa l. Si ou fin lekòl, ou wè ke ou aprann yon metye ke li pa itil ou. Se pa paske l pa ka itil ou, petèt ou pa jwenn travay sou li. Poukisa w pa al chèche fè yon lòt bagay oubyen target, e chèche yon lòt bagay ke w fè ki pou ba w manje, si w gentan gen responsabilite. M panse gen chanjman ki te kapab fèt si toutfwa ke nou kite pale fransè a deyò. Paske m panse menn pwoblèm ayisyen se kenbe tchilitchitchi, tchilitchitchi pale fransè a. Si toutfwa nou te konnen kiyès nou ye, ke nou gen bezwen, nou gen yon lang, nou gen yon peyi, se pa sèlman al chita lekòl pou pale fransè, m panse sa te kapab ede nou avanse. Premyèman, kòman ke m panse l te kapab ede nou avanse? Ou fini lekòl, ou wè w pa gen anyen ke w ap regle. E lavi di, lavi chè, ke w bezwen manje, fòk ou fonksyone. Nan sa w fin lekòl la, si se mwen menm, m mete m nan pozisyon w, m ta di si m te yon agwonòm, oubyen m se yon avokat, m se yon enjenyè, whatever kote m t al nan degre ke m genyen an, m se yon medsen oubyen yon nès, sa m t ap fè? Kòm petèt m konnen Ayiti gen dwa, nou gen dwa pa kwè ladan l, but mwen menm premyèman sa ke m t ap fè lè m wè lavi difisil pa gen travay, m t ap eseye tcheke target moun, konpayi ke mwen t al lekòl pou sa ke m t al aprann nan. M t ap eseye tcheke avoka, m t ap eseye tcheke doktè, m t ap eseye tcheke lopital, m t ap eseye tcheke si se kontabilite m fè tou, m t ap eseye chèche kèk biznis pou mwen ki te kapab ban mwen travay. Si toutfwa m pa jwenn travay, m t ap di yo menm si se mwens ke yo peye m, oubyen tou. Ofri tèt ou. Avèk moun sa yo, pafwa posibilite yo la, men se ou menm ki pou al chèche l, se pa vini l ap vin jwenn ou, e pa gen yon moun tou k ap pote l ba ou. M pa konnen si petèt w ap ret tann la manne du ciel, but la manne du ciel gen dwa pa tonbe pou tout moun. E si toutfwa w ta retwouve nan Labib, kote Labib pale de anpil moun nan Labib, nan mesye ansyen tan yo, menm anvan Jezi Kris, w ap wè anpil nan yo pase anpil, yo fè anpil sakrifis. E Bondye li menm, li vin ba yo yon reward apre sa. Li fè pwomès ansanm avèk yo. Pran egzanp de Abraram, selon Labib. Kiyès ki te Abraram? M panse ke li pale nan Jenèz. Alò m just rantre nan pati biblik la. M pa yon pastè, m pa yon predikatè. Kisa Bondye te di avèk Abraram? Ke l ap fè l yon gran nasyon. L ap beni l de jenerasyon an jenerasyon. Benediksyon sa ke Bondye t ap pale, l te fè pwomès sa avèk Abraram nan, èske se sèlman fè pitit, mete sou latè pa okipe? Ki benediksyon ke l te ye? Ou bezwen konnen, chèche konnen nan Jenèz 22. Aprè sa, ou pran nan menm Labib la toujou. Ale nan istwa Moyiz. Ale nan istwa Nawomi, Sara, m panse ki pale nan Egzòd 13 oubyen Egzòd 14 yo. Pran istwa Jozèf nan Labib, gade ki kote Jozèf te sòti, ki valè wout Bondye te pase ansanm avèk Jozèf pou l te vin fè Jozèf moun ke Jozèf te ye selon Labib. Pran David, selon Labib toujou. Gade ki pakou ke Bondye te fè ansanm avèk li pou li te vin mete David yon wa. Ou gen dwa pa yon wa, ou gen dwa pap Jozèf, but ou kapab moun ke w ye a. Pa vre? Ou kapab moun ke w ye a. Mwen panse, mwen pral pataje kèk konsèy ansanm avèk nou, epi tou ki kapab itil nou, sitou avèk moun an Ayiti m yo, nou mèt rete chita, pran chèz nou paske m pral pale ansanm avèk nou. M te di nou petèt sa ke m ap gen pou m pale a, gen anpil nou gen dwa pa renmen l, but gon moun kanmenm k ap benefisye de sa. Ok? E moun an Ayiti, k ap viv an Ayiti ki gen fanmi, zanmi, oubyen pitit, oubyen paran nan peyi etranje. Sa se avèk nou ke m pral pale. Kòman ke mwen panse nou kapab chanje vi nou? Kòman nou kapab fè pou nou chanje vi nou? Chanje sitiyasyon nou. Si sitiyasyon pa bon pou ou, ou plenyen ladann, ou wè w gen 20, 30 an, 40 an, ou fin lekòl avèk yon degre, ou met diplòm yo chita la, koke yo nan panno, ap fè pousyè pran yo, epi tou chak maten leve si yo wè sa pa itil, sa pa ede w, li lè li tan pou bay deyò 3 tap, si se fi w ye oubyen gason, pou di non, ase sèt ase, kounye a w pral chèche fè yon bagay kanmenm pou bay tèt ou manje pou w viv. Paske tout sa w kapab fè jodi a, se pandan w sou de pye w, pandan ke w pa malad, pandan ke w gen sante. Le moman ke w kòmanse pase yon laj, kò w p ap pèmèt ou fè tout sa w te konn fè nan 20 tan, 30 tan an. So, si toutfwa w wè tan ap pase sou ou, se chèche epi tou fè yon chanjman. Ok, moun ki an Ayiti ki gen fanmi, zanmi, paran, pitit, isit, mari, madanm, fiyanse, kouzin. Men sa ke mwen menm mwen gen pou nou. Premyèman, moun nan pati, nou pa konn kòman moun nan pati. Èske moun nan se sou viza l pati? Èske l se yon moun ki antre l? Ou pa konnen kondisyon moun nan. Nou chita, se rele moun k ap viv nan peyi etranje a, sèlman plenyen ba li, rakonte mizè, rakonte pwoblèm, rakonte, rakonte, rakonte. Nou tèlman rakonte pwoblèm, nou vin fè anpil moun nan peyi etranje pa pran kòl nou. Yo meprize nou tèlman nou mande, tèlman nou toujou gon bagay ke sèlman plenyen ke nou ka plenyen. Pandansetan ke nou pa menm konn kondisyon moun nan. An nou rete la toujou. Gade kounye la, Etazini, Kanada gon pwoblèm. Menm Sendomeng, Ayisyen gen pwoblèm. Ayisyen leve pral an Chili, o Brezil, yo tout kote. Etazini aktyèlman la, gon pwoblèm de papye avèk sa ki rele tps la. ki pa sèlman la pou Ayisyen sèlman, li la pou plizyè, ozanviwon 13 ou 14 peyi, m pa fin si, m just tonbe sou li, m pa t fè rechèch sou li. But m kwè gen 13 ou 14 peyi ki gen papye tanporè sa ki rele TPS sa. TPS sa se yon kondisyon, yon kondisyon papye ke gouvènman Etazini te bay sou gouvènman ki te la avan, akoz de tranblemanntè la ki te pase an 2000, nan lè l te pase 2010 ou 2011, an 2011 m kwè. Ok, TPS, yo vin jije nesesè, piske Ayiti gon pwoblèm, tranblemanntè la pase, anpil moun mouri, gen anpil pèt ki fèt, yo bay Ayisyen ki t ap viv isit nan Etazini, isit avan tan, yo ba yo TPS. Ok. Moun sa yo vin pa nan mawon ankò, yo vin pa nan kouri, yo vin gen yon kat travay, yo ka fè lisans, yo ka travay, yo ka sesi, yo ka sela, yo kòmanse òganize vi yo. Kounyela, 7 an aprè, sa te fin, gouvènman ki te la deja te bay li a. Gouvènman kounye a k vin kounyela di li menm l ap retire afè kondisyon TPS sa. Se pa pou sèlman Ayisyen, tande byen. Fè rechèch, w ap wè se pa sèlman Ayisyen ki ladan l. Gen chaje lòt peyi, Nikaragwa, Salvadò, chaje lòt peyi, 13 ou 14 peyi ki ladan l. Li di li menm TPS sa dwe tanporè, li pa la pèmanan. Yo vle retire l. Premye pati a, yo te bay li pou 6 mwa, de me a janvye. Kounye a, yo vin rebay li pou 18 mwa, ke m kwè news lan sòti deja, yo rebay li pou 18 mwa jiska jiyè, 22 jiyè 2019. Ok, ou menm ki an Ayiti toujou, ki gen fanmi k ap viv isit. Premye sa ke mwen ta renmen w met nan tèt ou, panse avèk li e fè chanjman kòmanse depi kote w fin tande videyo sa menm. Eseye rele fanmi sa ke w genyen ki lotbò a, kit li te konn vini, kit li pa janm vini, eseye tcheke l pou w wè. Mande l, ki kondisyon w, kòman w ap viv lotbò a? Èske w se yon moun k ap viv anba TPS oubyen w te legal oubyen w te sesi w te sela? Si toutfwa l bon pou w fè l, si l pa bon pou w mèt kite l. Se just ide pa m paske nou te mande m. Moun nan ap reponn ou. Lè ke l fin reponn ou, selon sa ke l di w. Si l di w wi, li gen yon temporary status, se sou TPS li ye. Di l ebyen frè m, papa m, pitit mwen, cheri madanm mwen, kouzin mwen, matant, marenn, whatever moun ke l ye a, zanmi m. Ou konn kisa m vle fè? Apati de jodi a, m p ap rele w ankò pou m ba w pwoblèm, pou m plenyen mizè ba ou. Paske ou menm kote w ap viv la, menm si w nan yon gran peyi, gen posibilite, mwen panse m kapab kòmanse ede w fè yon chanjman. Si toutfwa gouvènman ta vin pa vle bay li ankò, e se si e garanti ke gouvènman pa vle bay li, p ap kontinye bay li paske se yon tanporè stati ke li ye. Ok, m p ap rele w mande w, m p ap rele sesi, m p ap rele sela. Men, mwen vle fè yon biznis. Mwen tcheke nan zòn nan deja, mwen wè kisa ke m ka fè. Nou gen yon diferans nou fè ant yon gran biznis e yon ti biznis. Se konsa Ayisyen rele l. Menm lè l te yon ti biznis, ou kapab kòmanse. Di voye de twa sak diri pou mwen. Oubyen voye 100 dola, oubyen voye 50 dola, oubyen voye yon bal pèpè, voye lwil, voye whatever sa w ka fè a. Kòmanse yon bagay, di apati de jodi a, pandan fen ane a pral rive a, olye pou voye lajan ban mwen pou m ap voye bay entèl, voye bay entèl, voye bay entèl, men sa ke m wè w kapab fè, kòb sa a, voye l, epi tou m ap kòmanse yon biznis, m ap kòmanse avèk sa, whatever sa l ye a. Ok, kounye a lè ke w kòmanse, lè ke w fin fè plan sa pou kòmanse, ou chita epi tou pran papye w, ou ekri pou wè kisa w pral fè, konbyen kòb w pral bezwen, kisa w pral fè, kòmanse piti, ou pa bezwen kòmanse gran. Sa ki rive nou ase souvan nou pa vle pran kòmanse piti, nou toujou vle kòmanse gran. E yon bò, li pa bon ditou. Paske si toutfwa ou pa ka jere piti, ou p ap kapab jere gran. Moun ou wè ki gen kòb yo, si ou gade gran mezon, gran otèl, gran yon seri de restoran, yon seri de biznis, yo pa t kòmanse jan yo kòmanse a, yo te kòmanse yon kote. Ou gen dwa pa konn fondasyon moun nan kòman l te kòmanse, but si ke w al chèche konnen, w ap wè ke moun nan te kòmanse piti avan ke l rive nan nivo kote ke l rive a. Se kòmanse piti, epi tou w ap vin rive kote ke ou vle rive a. Priye. Si se priye w ap priye, Bondye gran, li kapab fè wout. But pandan ke l ap fè wout la, ou menm fòk ou bay deyò de tap tou, stop plenyen, stop mande, stop yenyen yenyen yo, fè aksyon. Se aksyon nou bezwen. Kounye a lè ke w fin fè tout sa, moun nan voye kòb la ba ou, rele l nan telefòn, di l mèsi bokou paske w voye l, mwen pral kòmanse. M ap priye Bondye pou ou, m ap priye pou biznis lan mache, m ap fè tout efò m, m ap leve bonè, m ap dòmi ta, m ap fè tout efò m pou l kapab mache. Lè ke l kòmanse mache, pwofi a, n ap separe l. Pa pou di separe, oubyen di m ap ba w pousantaj, 10%, 15%, oubyen menm si w pa ka kòmanse l 10%, di w ap kòmanse l a 5%. Sa se pou moun ki gen fanmi, zanmi nan peyi etranje k ap plenyen. Stop plenyen bay moun yo paske yo gen pwoblèm pa yo. Moun bò isit chaje pwoblèm, bil, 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 fè de twa djòb. But nou bezwen plis ankouraje yo. Pa sèlman pran kòb, mande, nou bezwen ankouraje moun nan tou. Paske moun sa ki la k ap ba ou a, demen si Dye vle ou pa konn kisa k ka vin rive l, on maladi, on aksidan. Li gen dwa pèdi travay, li ka mouri tou. Paske pa gen moun ki konn kilè moun ap mouri. Chak moun gon dat, pa gen moun ki konnen. Eseye stop rele yo mande, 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 epi tou fè sa. Menm moun toujou sou an Ayiti. Ou s on moun ou gon degre, m di sa deja, kounye la sa ke w kapab fè. Si w wè w fin lekòl toujou, oubyen w pral fini, ou bon nan yon matyè, matematik, fizik, jewometri, whatever sa l ye a, whatever sa ke w bon ladan l ou konnen w bon an, sa ke w kapab fè tou, manyen target moun ki gen posibilite yo. Ale nan zòn, manyen fè rechèch, manyen fè rechèch pou konnen ki moun, ki kote, ki zòn, kote moun afè bon yo ye, epi tou timoun yo gen pwoblèm avèk kèk matyè nan lekòl yo pa kapab avanse. Pran sa w konnen epi tou pataje l, touche pou li. Ou gen dwa gen de twa timoun, gen dwa gen de twa timoun nan yon fanmi, chak gen yon bagay ke yo pa bon. Swa sa pa bon nan sa, sa pa bon nan sa. Chak gon matyè ke yo gen pwoblèm, yo pa kapab pase klas yo. Menm jan sa yo rele bay leson an. Bay leson, bay leson patikilye, al lakay moun nan, oubyen chèche yon lekòl. Fè yon aranjman avèk lekòl la, di ke w ap ofri tèl kou. Lekòl la pa bezwen peye w, but ou bezwen lokasyon an. Si se aprè midi, si se wikenn, whatever jan l ye a, lasemèn, whatever jan l ye a, kòman ke w kapab fè aranjman, mande lekòl la. Di kounye a, si toutfwa ou gen 10 timoun, ou gen 5 timoun, paske yo ba w lokasyon an, men kisa ke w ap remèt, pa sèlman pran, pran, pran san w pa bay. Ayisyen renmen banm, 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 mèsi, mèsi, but yo menm yo p ap ba ou. Fè sa, ale lekòl la, e legliz ou menm ki legliz. Al legliz ou, pale avèk pastè a. Si legliz kote ou mache a twò raz, ale yon lòt kote. M pa di w pou kite asanble a, but pale sa avèk pastè legliz ou a. Ou ka jwenn yon moun ki se yon pwofesè. Anpil nan pastè yo tou yo gen pwofesyon, ou pa konn ki moun yo konnen, ki kote yo kapab ede w avanse. Manyen retire tèt nou nan se kwa nou an, se kwa nou an pa itil nou depi tan n ap batay avè l. Nan pale fransè, nan mete rad pou fè chèlbè, pou sesi, pou sela. E answit, ou menm toujou w ap plenyen Ayiti pa ofri. Kòman w fè gen twa kat telefòn? Chak fwa w bezwen w rele yon moun nan peyi etranje, gen nan nou ki gen lis, chak mwa nou gen yon moun nan lis la pou nou rele. Poukisa nou pa, olye de rele moun nan di met minit pou mwen, di moun nan ede m fè yon biznis avèk lè l fè pwofi, men sa ke ou menm w ap genyen. Vann bèt, plante, whatever sa l ye a, vann dlo, vann chabon, whatever sa l ye a, whatever sa w ka fè a. Si toutfwa w bezwen vin yon doktè, ou bezwen vin yon agwonòm, yon avoka, posibilite pa pèmèt ou, men se kòmanse yon kote. Kòmanse yon kote, stop mande, stop plenyen. Lè w ap fè kòb, li pa gen so metye ladan l, paske w ap manje, w ap bwè. E si w gentan gen fanmi, madanm, pitit, mari, ou gen responsabilite. Se leve maten, mete bòt ou nan pye w, mete yon chemiz, pantalon, fi, abiye w, mete ti, ou konprann, fè ti kò w fre, epi tou pran lari, chèche, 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 epi tou w ap jwenn. Si se yon moun tou ou konnen ki kapab ede w, ede, fè efò a chèche jwenn moun nan. Anpil fwa gen moun ki gen dwa kapab ede, but moun nan pap vin jwenn ou, se ou menm ki konnen kote w ye a e kisa ke w gen bezwen. Se konnen kisa w ap mande, fòk nou konn kòman pou nou mande kisa ke nou gen bezwen. Lè w ap chèche, kondisyon yo pa bon. Wi, yo pa bon. E si w bon nan anglè, fè kou anglè. Si w bon nan panyòl, espanyòl, fè kou a. M pa konn pou fransè, but si w bon ladann tou, ou wè se li menm ou kapab ofri yon kote pou fè kòb. Ey, fè kòb, eseye ede tèt ou. Wè kòman ke w kapab sòti nan sa ke w ye a, nan kategori ke w ye a, paske chanjman p ap vin jwenn ou si toutfwa ou menm ou pa pote l oubyen w pa fè yon efò. Pa gen moun k ap vin retire w kote w ye a. Konprann sa m di w la? Pa gen moun k ap retire w. Chak moun ap batay pou tèt yo. M kwè Prezidan Preval te gen yon pawòl li te di, naje pou soti. Degaje w naje pou soti. Ou jenn gason, jenn fanm, degaje w pou naje pou soti. Se soti pou soti, soti. E w ap vin wè, lè w soti, lè w kòmanse fè kòb, ou kòmanse soti nan sitiyasyon, w ap viv an pè. W ap viv pi byen. Stop wè sa moun ap di, kòman y ap pran nou. O, misye filozòf, li fin lekòl li, epi tou men gade sa l ap fè, gade sa l ap fè. Sa w bay moun regle pou ou? Menm moun sa yo k ap pale w mal, k ap di sa y ap di, k ap kritike a. Lè w bezwen, ou mande yo, yo p ap ba ou. Si w mande yo prete, lè w pa ka remèt, w ap nan mawon. But e si se chabon pou al vann pou soti nan sa w ye a? Si se jounen pou al ba yon lòt kote? Menm si se konstriksyon, si se yon konpayi ki genyen, ou nan yon otèl pou al chèche yon djòb, nan yon restoran, ou pa janm konnen ki kote opòtinite kapab ouvri pou ou, kote ke w kòmanse a. Kote ke w kòmanse a, pa detèmine, pa detèmine, pa detèmine fiti w, men se konn ki kote w prale. Kote w ye, sitiyasyon w ye a, ou kapab chanje l apati de jodi a. Konn kote w ye a l pa bon, e kisa w pral fè, ki estrateji, ki plan ke w pral aplike pou soti nan sitiyasyon sa, ki pou mennen w kote w rive a. Pran prezidan ke nou gen kounye la. Nou rele l nèg bannann nan. Èske si l pa t kòmanse yon kote jounen jodi a l ta ka prezidan? Di m, se nou ki te vote l. Stop jwe domino, stop mache nan manifestasyon, stop ale kote moun ki p ap itil nou, moun k ap fè medyokrite yo, stop, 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 manyen chanje lavi nou. Lavi pa bon pou ou, gentan gen 20, 30 an, ou pou w nan karantèn ou, ou chita se bwè, jwe domino, chita pale politik, fanm, foutbòl, on seri de bagay ki pa itil nou anyen. Stop ansanm avèk gwoup moun sa yo. Ale chèche kategori ke w gen bezwen paske li p ap vin jwenn ou. Si se zòn nan tou, m pa pral di w kite zòn nan, but si se zanmi pou w pa fè nan zòn kote w ye a, pa fè l. Chache kote ke w vle a, kote moun ke w vle rive a. Se chèche yo, mache avèk lòt gwoup moun. Fò nou sispann fè menm sa nou konn fè a. Aprann fè bagay ki difisil, bagay ke nou wè moun di piga nou fè, moun pa ta vle w fè yo, aprann fè yo. Epi tou n ap wè ke n ap chanje sitiyasyon nou. E lè konsa, peyi ap benefisye. Stop di kisa peyi a ofri, peyi a pa ofri. Mwen menm mwen panse peyi a ofri. Paske si toutfwa l pa t ofri, pa t ap gen tout moun sa yo k ap viv ladan l, epi tou k ap fè biznis ladan l. Se paske l ofri. Pa rete tann kisa entèl ap fè pou kisa entèl, entèl pati, entèl pa fè anyen pou mwen. Men si entèl bliye tout moun, entèl sesi, entèl sela. But ou pa konn pwoblèm entèl. Entèl pa mete w chita, l pa mete w pou l rakonte w kisa ke l ap pran. Gen anpil moun nan peyi etranje, se nan machin y ap dòmi. Anpil moun nan peyi etranje k ap peye kay, menm dòmi yo pa ka dòmi ladan l. Mwen menm pèsonèlman, mwen konn fè l. Rad mwen konn nan machin m ap sot travay, al travay, m konn pa menm rantre lakay mwen, se chanje, chanje, pafwa menm benyen moun nan pa benyen. E manje moun nan ap mal manje, moun nan ap mal fonksyone. Nou pa konnen vi moun peyi etranje. Menm lè pe anpil moun peyi etranje p ap di nou kòman y ap fonksyone, ki vi ke y ap mennen, ki sakrifis ke y ap fè. Paske Ayisyen renmen viv pou moun. Ayisyen renmen viv nan liks. Ayisyen renmen konpliman. Ou ko konprann se yon pèp konsa nou ye, nou renmen fè wè. Nou renmen fè wè. Nou renmen fè wè. Anpil moun ap viv sou ti pyès, y ap di yo ameriken. Yo pa vle sesi, yo pa vle sela, e poutan e pa vre. Se pa paske m gon pwoblèm avèk li, but fòk nou retire l nan mantalite nou. Nou desann tèt nou twòp, nou pa konn kiyès nou ye. Se pa pou di se peyi etranje k ap fò moun. Kote w ye a, Letènèl mete w la. Si se volonte Bondye pou l chanje w pou w al nan yon lòt peyi, pou w vin, pou lavi w chanje, pou w vin yon bagay, wi l kapab fè l. Men ou menm se kòmanse jodi a. Si w se fi tou. Kòmanse lave pou moun, lave pase, fè manje. Chèche yon bagay oubyen al lekòl. Pa al lekòl pou 4, 5 an, 10 an ankò. Al lekòl aprann yon bagay kote ke w wè ki gen yon demand pou li. Lè ke w fini kote w kapab manje, ou kapab peye bil ou, ou kapab ede fanmi w, ou kapab pran responsabilite lavi w an men. Se konsèy mwen sa m panse m pote pou nou, e si tout fwa nou pataje l, nou pran ni, m panse l kapab ede nou, itil nou. Epi tou, konsa n ap wè kòman chanjman, n ap pote chanjman. Ok, dezyèm kategori moun ke mwen vle pale. Se moun k ap viv an Ayiti epi tou ki pa gen moun nan peyi etranje. Kòman yo viv? Yo pa viv, yo pa fonksyone. Pa gen kote ki gen dlo ak sèl, ou p ap viv. Depi gen dlo, gen sèl, w ap viv. Se ou menm ki pou konn kòman pou w fonksyone. Moun sa yo k ap viv an Ayiti, ki pa gen pè fanmi, pitit nan peyi etranje, yo travay di, yo travay latè. Yo fè bayakou, yo fè chan, yo fè potè, paske yo pa nan yon sekwa. Paske yo pa gen moun k ap sipòte yo. Yo viv, e anpil nan yo, yo tèlman bon, yo ede lòt moun, yo bay lòt moun travay. Moun nan gen dwa se latè l ka travay, li jwenn lòt moun ki bezwen vann li jounen an. Li bay manje, li peye moun nan lè l rekòlte. Èske nou pa kapab chanje l? Wi nou kapab chanje. Se mantalite nou nou bezwen chanje. Nou bezwen plis edikasyon nan sans sa. Anpil nan moun ki pa gen espwa nan peyi etranje fè pwofi ke moun ki gen espwa sou moun nan peyi etranje. Pou ki rezon? Paske yo konnen se yo menm ki pou bay tèt yo, se yo menm ki pou bay pitit yo, fanmi yo manje. So yo leve bonè, y ale, swa yo kondwi machin, whatever sa moun nan ap fè a. Li pa vrèman dezonè sa w fè a, paske lajan toujou rete lajan. Kit ou gen kòb, ou gen posibilite w al nan mache. Gran nèg la ap achte, w ap achte. Li kale kòb li, ou kale kòb ou, pran manch ou, ou vire. E si toutfwa ou pa gen, ou pa ka fè l. So, pa gen yon so metye kote ke w ap fè kòb pou ede fanmi w. Ou konprann? Se konsa m panse nou kapab chanje sitiyasyon nou. Si nou bezwen chanje sitiyasyon nou, fòk nou panse, reve, wè, panse kòman ke w kapab chanje l. Si w panse de li, ekri l. Pandan ke w ekri l la, fè plan pou konnen kòman w pral kòmanse, ki kote w pral kòmanse. Ki kote w pral kòmanse. Epi tou konsa w ap wè, n ap vin gon kominote ki pi solid, n ap fè yon pi bon chanjman, e n ap viv pi byen nan tout sòt, menm legliz. Anpil fwa pastè legliz nou yo, y ap preche nou, se vre. Yo ban nou pawòl la, se vre. Men èske yo vrèman konnen nou, nou vrèman konnen nou gon yon zanmitay ansanm avèk yo? Non, yo pa konnen. Pa gen moun k ap pran lavi w, desten w pou ou, ke ou menm ki pou fè l. Se ou menm ki pou fè l, ou menm ki pou fè l. Mwen ta renmen nan menm nou menm sa yo ki te poze m kesyon yo, mwen try mwen menm mwen reponn li selon jan ke mwen fè rechèch oubyen eksperyans pa m, mwen pataje l ansanm avèk nou. Sa ke m di yo, li pa la pou tout moun. Li la pou sèlman on seri de moun. Li p ap janm la pou tout moun. Se enpe moun k ap pran l. Se jis konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Ou pa oblije dakò avèk mwen ditou. Si w pa jwenn anyen nan sa m di yo, on lòt moun kapab jwenn. Share videyo a, kòmante nan videyo a, epi tou subscribe pou lòt videyo ke m ap genyen ke nou kapab jwenn yo. konsèy mwen yo. Mwen menm mwen aplike enpe. Mwen panse si ke nou aplike yo tou, nou kapab avanse kòm yon kominote. E n ap avanse, l ap itil nou e n ap wè chanjman yo. N ap wè yo, n ap wè yo. Ou kapab gen yon zanmi ki kapab gen benefisye de li. Li kapab se nenpòt moun ke l ye a. Pataje videyo a. E si toutfwa w ta gen yon ide, yon lòt sijè ke ou ta renmen mwen menm pou nou pale de li ansanm, k ap itil kominote, ou kapab ekri nan comment lan. M ap fè w konnen, m ap reponn li. Epi tou nou kapab pataje l, m a fè yon videyo sou sa. Nenpòt sijè ke l ye a. Pa nenpòt sijè anyway, se sou edikasyon finans. Mwen sèlman fè chanèl la pou m kapab ede kominote a. Paske mwen menm, mwen te pase ladan l tou. Mwen vle konnen ke mwen ede yon moun chanje lavi l. Paske n ap viv, nou pa kapab sèlman ap viv jan ke n ap viv la. Fòk nou chanje. Fòk nou fè chanjman pou nou kapab pote fwi. E fwi nou yo, kominote nou ap benefisye, zanmi nou, fanmi nou, pitit nou, tout moun ap benefisye. Mèsi, se te yon plezi pou mwen pou m te la ansanm avèk nou. Se te Missy J sou chanèl sa. Share videyo a. Si ou renmen sa ke m te di a, like li, comment. À la prochaine.